Men ni. Michel, vòlè, menm vòlè ki met peyi a nan eta sa, sa se madan André Michel, li vin kache legliz la. Pandan m gen telefòn ou, kote w ap dedye pou y al touye yon ansyen fanm André Michel, Leyogàn, ou voye lajan bay manman w, gon frè ki pati avèk kòb la, gon kouzen w ki pati ak kòb la, ou pa moun, se ou menm menm ki rele Sandra. Menm fanmi André Michel yo, je chèch, nou tout sanble yon pakèt vòlè, vòlè nou ye vre. Se nou ki met peyi a nan eta sa. Vwala. Nèg yo toujou panse se pèp y ap fè abi. Yo pa janm konnen kisa pou yo fè ak lajan se pèp y ap fè abi. Ebyen, finalman, jan n ap gade la nan videyo a, se madanm André Michel nou konnen ki se avoka pèp la ki fè pèp la anpil anpil abi, ki di nou barikad se avni nou, epoutan li menm l ap plen pòch. Li di malere pa ka fete, aprè tout bagay fin frèt li menm l ap fete. Sa ke m gen pou m di nou, se ke lè nou panse n ap fè pèp la abi poutan se tèt nou n ap fè abi. Nou panse lè bagay la cho, nou sou pouvwa, tout bagay oke pou nou. Men ou konn kiyès ki pral peye konsekans lan, li mèt aprè lanmò nou, se madanm, pitit, fanmi, se yo menm k pral peye konsekans tèt kase a. Èske n wè kisa mesye sa fè? Se ke misye tèlman te anvi moun sa yo, li tèlman t ap veye yo, misye tèlman wè fi a, li kouri. Menm bouke l bouke, menm pale misye pa ka pale, paske li te byen bezwen moun sa yo, li t ap veye yo. Ebyen se la pou m di nou, sispann blofe pèp la, paske je pèp la gen yon lè l ap kale. Lè je pèp sa kale, nou p ap ka kenbe l. Nou p ap ka kenbe pèp sa. L ap manje nou tout kri. Enben vwala, pandan André Michel ap pran plezi l, enben fanmi li menm, yo nan kouri. Se yo menm k ap peye tèt kase a. M byen kontan n ap gade tout bagay sa yo. E pa sèl André Michel non, sa p rive l. Plizyè lòt sa p rive l e l gen sa deja rive yo deja. E pa sèl André Michel. Se pa sèl fanmi André Michel sa rive. Nou te wè menm Martelly dèfwa yo kouri dèyè l. Imajine w gade pitit Martelly yo, nèg yo gen talan, men yo pa ka egzekite talan yo, paske pèp la ap ba yo pwoblèm. Se sa m ap di nou an wi. Sispann rantre kò nou nan politik san nou pa konnen.